Hey guys, welcome back to, I was gonna say Winnie channel, but to Winnie and Patrick channel. Now it's no longer Winnie channel, as you guys can see. Nou ka wè non an chanje, so now it's Winnie and Patrick channel. So, Yeah, paske fò m gade gob la. Jodi a nou retounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se nou sot grocery shopping. We got a lot of stuff. Nou gen achte anpil bagay. So, I was like, why not montre nou kisa nou achte for grocery for the week. Sa depanse lajan m. Yeah, I had his wallet, so. She had my wallet today. So yeah, nou pral, So she ain't got no job. While nou pral mete bagay yo nan frijidè, mete yo kote yo belong, I was like, why not montre nou kisa nou achte for the week? So, let's get started. So, n ap kòmanse ak premye Ou ka fè vant lan vin pi gwo. Premye bag ki devan m nan la. Amen. Mussels? Nou achte mussel. Yep. Nou al fè soup. Nou achte jenjanm. Jenjanm. Zonyon. Zonyon pou nou fè te pou corona. For the coronavirus. Cucumber. It's cucumber. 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 And then nou achte Hey, chou byen. Yeah, chou. Yeah. Yeah. Kòm m pral use sa yo, nou pa bezwen mete yo nan freezer, baby. Because m pral use li. Men sa pa vle. M pa vle li pran plas pou nou pa mete kite yo deyò. For now? Okay, all right. Yeah, kite yo deyò for now. Tout sa yo, m pral use yo. So, yeah. Sa m pral bo bagay pou mete nan frijidè. M achte yon big bagay of dressing. Scissor, scissor dress, syringe. Syringe. Se pa nou ka mache. M achte lèt. So, lèt sa li menm ou gen dwa bwè li, li pa fè w fè vant santi. Alright, what about plastic wrap? Ok, yeah. So, m te bezwen aluminum foil avèk plastic wrap. Sa se Italian dressing. Ou konnen nou pral manje bagay la avèk. No, I want to do French one. Kreson pa manje a ranch. Se pou kreson an m ap pale. Yeah. Mete sa kote yo pou nou, baby. So, nou achte lèt, nou achte dressing, and then sa bagay pou lave veso. So, yeah. Sa yo pral lòt bò, m ap mete yo la. M achte vegetable. Sa genyen, wi, baby. Sa genyen lèt ladan, wi, baby. M achte vegetable. Vegetable. Wow, that's a lot. M achte shrimp. My money. E, nan fòk yo prale. Well, frekan, nan fòk yo menm, w ap manje yo tou. Yogurt. I know seafood anpil. M achte zoranj. Anpil yogurt nan kay la. Epi zoranj, paske chak jou fò m manje zoranj. M pa ka pa manje zoranj, vre. Yeah. Yep. I have onion powder. Did you say onion? That's onion. Onion. Hey, se pa sa kòmanse pouri, fò manje l. Nèk te vle. M pa vle, baby. Go annoying. Ok. So, sa nan freezer, wi? Yeah. Freezer, please. Ou pa konnen kote w konn wè yo? It's like li pa janm konnen kote w konn wè yo, non? Non, se pa la. I don't give a flying. Fò ranje freezer m byen. I don't give a flying fly. Pandan m nan diet la, m kale ti ice cream mwen tou. Sa li menm menm, ok, sa se yon potato fish cube, men se bagay gou konsa. Sa li menm nan nou, m ta renmen w di moun yo sa w pral fè avè l. Sa, nou pran l, nou pike l ansanm avèk kouto pa anba, pou dlo a soti, epi lè nou fini, nou mete l chita anndan bòl twalèt la. I mean, se pa bòl la non, nou leve tèt twalèt la, epi mete l chita. Chak fwa ou flush twalèt la, epi santi bon an desann avèk tout dlo a. Ooh, lè kay nou toujou santi bon. Yep, sa se pou twalèt la. Chips la, ap ale la. Ok. Epi nou pase nan konbyen diferan makèt nou pase jodi a, baby? Twa makèt, non kat. Sa nou pase nan pwason an. Mon fig yo twò mi. E sa ke last week m pa manje menm paske m al fè yon bagay bann bannann. So nou achte fig, banana. Se sa. Yeah, men sa sanble fig tou sa ye. Di moun sa sa. Sa se bannann. Nou pral bouyi, sa se bannann pou bouyi. Bannann fig, I believe yo rele. Fig bannann. Fig bannann. Yep. Se m pase fè manje pa gen bann bagay, m pa kouri manje yo. Nou achte, kòman sa rele? Lalwa pou n fè te pou kowona. Lalwa. Patrick li menm tout te se pou kowona ou bon konnen. Nou achte zaboka. Yo. Li bò tou pa bò tou, ou ka fè, ou ka fè tou dyare tou. Apre zaboka, nou achte, pa te achte anpil papita. La nou pral bouyi bannann la, nou manje ak pwason, etsetera. Yeah, yon lòt bagay m fanatik ankò, papita. M pa ka al nan market pou m pa achte papita. Tande m tande Ayisyen di yo pa jwenn yon seri bagay isi. Mwen m jwenn tchaka, m jwenn mayi bouyi. Pa ka al nan market pou l pa achte papita? Mwen menm kisa m pa ka al nan market pou m pa achte? Magi. Magi li ye tonton. M pa ka al nan market pou m pa achte magi. I'm like, Ou pral use cucumber a tou? Nan ji. Sa w mete l deyò? Yes, se deyò. E sa? M ap fè soup la jodi a, m ap fè soup la jodi a. Tout ap met deyò wi. Men sa, men sa ou pran anba. Gade. Ou wè bannann sa a, gade. 5 bèl grenn bannann la. Konbyen kòb? 2 dola. I bet you Ayiti dola nan nenpòt yon 1000 dola konsa. M pa viv Ayiti, m pa konn pwoblèm. 2 bannann sa yo la pa menm koute nou 4 dola menm. So, n ap manje sa jodi a, bebe? Wi, men. W ap manje nan sa ki di a tou, bannann miske? Sa ka vin tounen fig. Se jodi a n ap manje tout sa. Ok, n ap fè se 6 ki la. Yeah. So, n ap fè yon grenn nan sa tou, n ap bouyi yon grenn. Ok. Paske w ap pran, m ap pran 3 gwo yo, m ap pran 2 piti yo avèk yon grenn nan sa. Epi tou mete yon grenn nan deyò nan sa, sa pral nan frijidè a plis. Mete l nan anba, anba, anba. M remake lè m mete bannann yo nan frijidè a, yo pa. Oh, m gon jan m manje bannann nan wi. Retire kawòt la deyò pou mwen please baby, m pral use. Talè. Ok. Men, depi l al nan makèt, fò l achte bagay sa li menm. M gon lòt, yon lòt ankò. E twa m te pran, mwen pran de la. M ap retounen nan makèt la di moun yo, yo pran magi. Ok. Se twa m te pran. Seleri. Pou nou fè, nou manje l tou nan soup wi, but nou fè rafrechi avè l tou. Fè rafrechi avèk leti a tou. Sa se chou baby. Sa e chou, sa e chou. Nou pap fè rafrechi leti a jodi a. Se yon kay la nou toujou renmen gen anpil sitwon. Wè sitwon sa, anpil sitwon. Li gen la ankò. Li gen anndan toujou. Epi sa se kreson, nou manje kreson tou anpil. Pou ki, ou konn grese lestomak nou, lestomak nou. Men anpil kreson, kreson, kreson li ye tonton. Ok. Nou gen jenjanm ankò, nou te achte, nou te montre nou gen turmeric tou, tout sa se pou kowona. Non, non, ban mwen frijidè. Oh, frijidè? Yeah. Tout sa se pou coronavirus la tou. Sa m di la, turmeric, jenjanm ankò. Sitwon, epi lalwa. Ou pa di moun sa la. Patrick, se de te la banm tonnè. Yo pa bon menm, non? Yo pa bon. Paske si, I mean, se pa Kote, kote kawòt la? Se pa bon, li pa bon, non. Like, yo freaking amè. I'm like, what the heck? And then li vle pou lè, mwen menm di, m vle bwè yo pou lè yo frèt, and then pou m ka just kage l pou m fini. Li menm li toujou di, oh, kite fre a, te a frèt, m pa ka yon te anmè konsa. Mwen pa lè cho a l pi bon. M ap sip, m ap sip, m ap sip. Ou gen anpil kawòt tou, ki bay ki vitamin ankò, ki bon pou zye, etc. Mete li deyò. Nou pa t achte kawòt, because m te gen kawòt deja, so m te mete deyò. Men, patat. Kote, kot patat pa m nan, sa se pa l, li menm se sa l renmen. Non, non, m renmen, m renmen lòt la, baby. Se sa m prefere. Li menm se sa l renmen, sweet potato, mwen se lòt patat yo mwen renmen. Sweet potato tou. Kot lòt patat, patat pa m nan, ban mwen. Se sa l renmen li menm. That's not what I said. Mwen se sa. Li se sa m anvi manje now. Ah, ok. Mwen se sa m renmen. Sa gen ti koulè mov yo. Yo pa t look good nan market la menm, non? Nope. Yeah, men lòt grenn magi a. Kote li? Men li. Ou panse nan videyo a wè l wi. Yeah, so nou gen patat. So sa li menm nou pral koupe l la, nou fè yon rafrechi avè l tou. Yes. Nou pap menm manje konsa, se rafrechi n ap fè avè l. Wè. Fè tout fwi sa yo, fò nou gen yo, nou fè tout fwi la. Ki kote pou patat la rete, baby? Fè pou demen wi. Anba la? Yeah. Ok, so nou gen bagay nou mete patat yo ale la. Oh men pwason, nou pa fè pwason jodi a. Yep. Bèl bèl pwason, pwason wouj. Pwason. So yeah, Èske pou montre yo? I'm not gonna touch it. Let me touch it. I'm not touching it. Mwen lè m achte pwason, m pa renmen pou y ap koupe yo. Baby, veye dlo a. So mwen manje yo an antye. Yeah. Kat bèl grenn pwason. Yeah, kat pwason. Pou 28 dola sèlman. I know. Mete l nan sink lan. Yeah. So, yeah. And then m achte croutons. I have more yogurt. More yogurt. More. More yogurt. Baby, mete yogurt nan frijidè a. More. Croissant pou Patrick. Patrick renmen croissant. Oh yeah. Non, fò w montre yo ki stil croissant tou. Croissant ki flat, li flat, li won. Baby, sa pa flat, non? Sa pa flat? Ki jan l flat? Flat. Li won, flat. Lòt la li menm, psh, gon koub. Bang. Aba. Ah! Yo rele sa yon tomat. Oh! I be damned if I call this shit tomato. That's piman. That's gwo piman. La nou rele l tomat. Mwen menm! I be damned. Oh shit, m pa te wè sa non. Gade. Why li te mete bagay sou li, bebe? Ou kwè se tomat ou te pran? Non! Dèyè louvri! Menm jan fè dèyè w. Fuck you. Mete sa la. Ooh, how I good or what? Mete l nan frijidè a, please. Non, poko mete li because now m lave yo and then m tou mete yo nan ziplock. Like, m pa t wè si wouj la pa te bon, guys. Sa ki pa bon? Sa ki sanble louvè. Meni, baby, se konsa m manje yo now. M pa kapab manje yon bagay konsa. Epi tomat. Ok, nou achte tomat. Nou ta pral use tomat la. Wè, kat ti tomat sa la 79 cents. Pa menm 1 dola menm, mezanmi. Epi Ayiti ap pete fyèl moun yo. Why you gotta compare everything to Haiti? A paske Ayiti a se yon lanfè li ye. Ok. Pou mwen, pou mwen, nan paradi n ap viv bò isi. Nou achte turkey. Nou gen lontan nou pa manje turkey. Kèk tan pa manje turkey, a kodenn. Yeah. Zèl kodenn, etsetera. Nyam, nyam, nyam. Zèl kodenn. And then, se tout sa nou sot achte ki pou ban nou semèn nan. Ou gentan fini? Yeah! Ou manje yo, ou manje yo sou pye. Nou mete yo kote yo belong. So, tout sa sa ka rete nan frijidè a pou ka fre toujou, bebe. So, tout sa yo atè a, tout vid? Tout vid. Tout vid. Zonyon an ap ale la. Ti fè m tounen yon ti fanm wi, nan afè kitchen. Nan fè manje a, nan makèt, nan lave asyèt. Ah, netwaye kay, pase map. Se pa pou yo ye. I feel like a bitch. Kote m prale la? Baby, pou mwen lèt la ou pral jete a. Ban m, ban m manyen l. Oh, ok. Ou ka jete l. Ou ka jete l. M bezwen bagay pou manje because m poko manje breakfast. Li actually 11h35 right now. And today is Sunday. M pa konnen kilè nou pral poste video sa, but today is Sunday. Yeah. Yeah, do the techy tech. Baby, sa pral tou, sa pral tou bay. Sa pral tou jete. Jete sa pou mwen, I don't want it. Non, li bon. What's wrong with you? Oh my God. Sa bon, nan nou. Se, now, unless Sa sa gen, papa? What's wrong with you? Pran kouto, just koupe ti pwen. Are you serious? Anyway, guys, so nou te bezwen montre nou kisa pou nou achte, nou pa bezwen. Baby, don't touch the camera. Thank you. Why I can't do the touchy touch? No, you cannot. Yeah, yon ti pwason. Ouais. So, yeah, se sa nou te achte, plen lòt bagay la nou genyen nou, which nou pa t bezwen. So, oh, m bliye achte bagay sa, bebe. Disinfectant wipe la. The wipe, the Clorox wipe, m ap gade lòt bò a. Baby, nou gen papye twalèt? Jan kaka sa. Oh! Sorry, guys. The fuck? Anyway, nou gen napkin? Gen papye jòn yo, wi. Ki papye jòn? Sa yo konn achte ba nou. E pa yo te konn use Ayiti. Funny. E yo te konn use a, se fè kaka. Bliye vit. Epi nou achte dlo tou. Nou kite dlo nan machin nan, nou pa t ka, like, nou te just kite Yeah, nou gen papye twalèt, napkin and shit. So yeah, se tout sa nou achte, guys. So, nou pral kòmanse fè manje. Right, bebe? So, m pral mete pwason an tranpe. And then, lè l ap tranpe, m ka kòmanse, like, m gon rafrechi pou m fè avèk pineapple, celery, cucumber, jenjanm. So, m pral kòmanse fè li la. Epi, yeah. Baby, vin di yo bye, non. Alò, ou pran papye twalèt ki vit. Epi m te pase nan beauty supply, m te bezwen krèm avèk savon, avèk shower cap, m gen sache beauty supply. Epi men kisa m te achte ankò. Patrick te bezwen this thing. Asowosi li ye! Patrick te bezwen asowosi. So yeah, li te pase achte asowosi. So, yeah. Pou nou lite kont le virus. Yeah, guys, so. Le COVID-19. Wi. Alright, guys. Thank you for watching. Le corona. Oh my gosh, stop talking. Li gen dwa Heineken tou? How about Di yo nou ale. Modelo? Di yo nou ale. Where? Di bye. Where? Pa di bye anpil, wi. Where the hell we going? Di yo bye. Anyway, guys. We'll holler at you. Se pa konsa, se pa konsa ou fè konklizyon. How you doing? So guys, mèsi pou moun yo ki kontinye gade videyo nou an, ki toujou ap kontinye gade videyo, ki toujou ap mesaj mwen pou m poste videyo. So, baby, stop! Give me peace. Frekan. So yeah, so. Se nou gen foli boom. Kòmante, like, subscribe. Bye, n a wè nou nan lòt videyo ankò. Ah, he's annoying, you guys. Hey, yeah. Ki laj mwen? Give me a kiss. I'm a kid. Bye, guys. I'm a damn kid. Bye. Peace out. Peace out. Bye, peace out. Hey guys, this is the next day. M ap actually montre nou kèk bagay m ap fè avèk nan bagay m te achte yo. Sa se pwason an nou te wè a. M te gentan marine li depi menm jou m te achte li a. Li te nan epis. Epi yep, so kounye a m pral fè sòs pwason an avèk li. E m a montre nou lè sòs pwason an fini. And sa se pwason an. Pwason an fini tou. M just mete yon ti dife anba l tou piti. Nou sonje chou a nou te wè a, seleri a, and then m te montre nou kawòt la. Avèk shrimp, avèk mussel, se soup la m ap fè ansanm avèk li now. Lè soup la fin bon, m ap lage mussel a ladan, epi m gentan fin prepare shrimp lan, m ap lage shrimp lan ladan. So, yep, m a montre nou lè soup la fini. Ok guys, soup la fini. Shrimp yo ladan, and then tout mussel yo ladan. I don't think I mentioned this is a diet soup. If you notice, I've been losing weight. Se soup sa ki fè m ap pèdi pwa lately. Yep. And then gen bòl yo la, ou ka wè shrimp yo ladan, ou ka wè mussel yo ladan. Epi m gen bòl yo la, m pral mete yo nan bòl, epi mete nan freezer. Oops. Ok, sa se rafrechi a m te di nou m ta pral fè avèk pineapple, cucumber and celery a. Se li menm sa, m te gentan fè l depi yè. Nou gentan bwè mwatye nan sa, epi nou still gen yon lòt ki full. So, jodi a, maybe n ap bwè rès mwatye sa. And then sa pou demen avèk mèkredi. So, yep. Ok, for those of you who remember patat dous la m te achte a, moun ki sonje patat dous la m te achte a, m pral montre nou real quick kòman m fè l. M bagay, m pran air fryer mwen, m mete aluminum foil chita anba l, pou l pa sal anba l. So, m spray avèk olive oil, and then m pran patat la, m gentan lave l, m pa mete okenn seasoning ladan l menm. Because se yon patat dous li ye, seasoning nan, menm si m mete l, li p ap menm parèt ladan l menm. So, epi, m pran ti spray yo tou, anlè, epi m mete l nan air fryer. Ok, so m pral mete l nan air fryer a. M pral mete l a 30 minit pou a 320 degre, 285 until li bon nèt. So, yep. Ok guys, so this is the last step m bezwen montre nou. Se konsa sweet potato a kòmanse look like, but li poko fin bon, ka koulè kòmanse chanje, but yep. So, m ap kite l yon ti plis toujou, and then I keep on spraying it with olive oil, and m ap manje l avèk salad, avèk pwason an. So yeah guys, so I think that's gonna be it for the video. So m te bezwen montre nou kèk ti bagay nan sa m te achte yo, kòman m fè yo. So yep, I'll see you guys later. Bye!